Bonswa tout moun, si potko abòne avèk chanèl YouTube mwen an fè sa kounya pou pa rate oken videyo. Apresyasyon ou de premye jounen kanaval sa a? Bon, si Fanmi Lavalas prezan jodi a, se paske l wè gen nesesite pou gon antant pou ke nou ka sòti peyi a nan kriz ke l ye a. Nou gen yon popilasyon, majorite pèp lan ki nan lari depi plis pase 2 mwa e ki devan barikad yo, k ap revandike pou ke gon chanjman nan sistèm lan, pou ke yo gon lavi miyò, pou ke bagay yo kapab chanje. Donk jodi a, Jodi a, aktè ki prezan yo, sou pwopozisyon ke Fanmi Lavalas te fè, yo rive sou yon antant, yon akò yo rive siyen sou de pwen dantant. Donk se yon premye etap. Nou espere ke demen n ap fin siyen sou tout pwen dantant yo pou ke peyi a ka sòti nan kriz sa. Nou panse premye pwen an li ta sipoze sou chwa prezidan tranzisyon, nou remake li pa nan rezilta final la. Kisa sa vle di? Èske demen ap gen chanjman? Bon, pou Fanmi Lavalas, Fanmi Lavalas klè. Nou pa nan kasasyon, paske si n ap pale de chanjman de sistèm, nou pa ka pale de enstitisyon ke popilasyon an, ke tout ki dekriye, ke tout moun mete an kesyon. Donk, jodi a, se yon komite de salut public ou yon konsèy de tranzisyon, se sa ke Fanmi Lavalas pwopoze. Donk, demen, diskisyon yo pral fèt sou sa. Èske sa pa pwoche nan chwa sa yo? Men si toutfwa nou pa jwenn yon antant sou sa. Tout aksyon ke Fanmi Lavalas pran, yo toujou makònen avèk revandikasyon popilasyon an. Ò, popilasyon ki nan lari an, li klè lè li di li dèyè barikad li e li di e fòk sistèm lan chanje. Donk, jodi a, nou alekout de popilasyon an e donk Fanmi Lavalas li menm, li p ap sipòte yon tranzisyon avèk kasasyon. Èske sa pa pral kreye yon chire pit piske nou deja konnen altènativ la deja fè chwa de yon prezidan o nivo kasasyon? Alò, èske sa, pwosesis sa pa fleksib? Èske l pa fleksib pou ta jwenn akò sou li, pou ta ale nan lòt sans? Pèp la pa chanje pozisyon nan lari a. Pèp ki dèyè barikad la, k ap goumen, ki pa manje, ki dèyè, k ap pran gaz lakrimojèn, y ap voye dlo grate sou yo. Jiskaprezan, yo klè, yo vle yon chanjman sistèm, yo vle yon lòt fòm Leta pou ke vi yo kapab chanje. Donk jodi a, Fanmi Lavalas, li menm, m ap redi nou li ankò, l ap makònen avèk revandikasyon popilasyon an. E donk, pozisyon Fanmi Lavalas, se pozisyon popilasyon, se pozisyon majorite pèp la ki pa mande kou de kasasyon, men ki mande yon tranzisyon ki sòti de, ki pa, ki chanje, pou sistèm lan chanje. Ki kote yo ta dwe oryante yo daprè ou? Daprè Fanmi Lavalas? Demen nou gen pou nou reyini e demen n ap gen pou nou, aprè diskisyon, n ap gen pou nou pale. Tout bagay ap fèt demen. Fini.